Kòman m pa bezwen kòb la? A vle di a kisa m pral peye pil avoka sa yo? A kisa m pral peye yo? Ou panse m ap gen ase kòb? Sa vle di nou tout la, nou konn sa l ye deja. Tout moun, tout team Hatche yo, tout lòt moun yo. Ok? E nou k pral fin peye avoka a. Paske nou te pran tan, nou te pran san nou. Ou konprann? Paske nou pa janm fè an tèt cho. Nou te pran san nou, nou te pran tan nou. Kounye a gode a plen. Let's go. Voye l nan kot, pito nou fè l fèmen nan sant psikatri. Ok? Sant psikatri pa sèlman fèt pou moun fou. Oubyen l al wè yon l al wè yon psikològ. L al wè yon psikològ pou asepte sa k rive l la, pou l grandi, pou l aprann, epi sa w tande a la, pou l ale sou yon lòt wout. Li merite w yon psikològ. Li merite wè l. Se pa paske nou pa leve nan grand fanmi pou nou pa konn sa k rele twomatism. Li merite wè l. Se sa l merite wè. Paske imajine w, 3 moun yo. 3 moun yo, bon, s on triangle des amoureux ke l ye, al nan kot. Lè w rive nan kot, ou pral di, men ki videyo, men ki videyo ki pran lari. E mwen kwè gen yon lwa Etazini ki pa dakò bagay sa. Bagay sèks a 3. M kwè gon lwa Etazini ki pa dakò l. Nou 3 rive nan kot house ansanm avèk jan de story sa yo. Y ap pran timoun nan nan men nou tou le 3. Nan men nou tou le 2. Kounye a timoun sa pral leve nan men junkie ameriken, timoun sa pral leve nan sant ki re, kòman yo rele bagay sa menm nan? Timoun sa pral leve nan sant ki sa sa menm, timoun sa ka soti tout bagay. Fò n dakò lè verite a la fò n dakò avè l, se pa sèlman avegle pa zen, koko sesi, koko sela n ap di betiz. M pa bezwen America pou m konnen sa cheri. Mwen gade gwo fim, mwen gade gwo reality show, gon pakèt bagay m konnen. Mwen menm, m gen dwa pako vwayaje m al nan de seri de peyi, men gon pakèt bagay m konnen. Wi, Manman Sky gen dwa rive nan kot la ansanm avèk Miami Boy, epi lè yo tcheke dosye yo, lè yo esplike istwa yo, yo pran timoun nan nan men tou lè 2. Ok E m pap ban nou manti menm si HBB gen dwa viktim de de seri de bagay la, move konpòteman, men HBB son timoun ki dou ki swav li ye. HBB pap trete Sky mal. Sa li vre. Toujou ap ba w vye konsèy. Jounen jodi a la, GoFundMe sa w vin mande a la rabese w nan dènye nivo. Kounye a la on bòs ki pral pran w la, l pral di se lave mesye atè. Gade tout kote w pase jodi a w tonbe nan mi. W ap mete valiz, w ap pote valiz 5000 dola nan men w jodi a pou w ap mande 8000 dola. Ou te ka mande l wi, pou moun ki pral di tout atis entènasyonal fè GoFundMe yo, se pa nan jan de sikonstans sa. Humm. Si manman Sky te malad, jodi a la m t ap premye moun ki kanpe live m ap chire gòj mwen pou n al sipòte GoFundMe an. Si l te gon plis pwoblèm oubyen yon lòt fanmi l oubyen premye pitit li a l di Miami Boy ki pa pou li se pitit on sèl li ye a te gon pwoblèm, m t ap premye moun ki kanpe pou m di sipòte l nan GoFundMe an. Men la, non, se non. Se non. Dayè w pa ka leve Sky. Mwen di l, m ap redi l ankò, ou pa ka leve pitit fi. W ap leve yon pitit fi ki pral soumiz. W ap leve yon pitit fi ki p ap dakò echèk. W ap leve yon pitit fi ki p ap dakò lè moun di l non. Non, ou pa ka leve pitit fi. W ap leve pitit gason. Men ou pa ka leve pitit fi. Paske tifi an, fòm ou ba li, se fòm nan l pran. Ou wè manman m? Manman m gen dwa pa gen pil lajan nan mond lan. Men jan w wè m ap pale la, li te ka di tout sa yo. Ou wè tout pale m ap pale la e devan l m ap pale. Ou wè l pa janm di m anyen. Paske tout sa yo li konnen se li k transmèt mwen yo. Li konnen se li k transmèt mwen yo. Si l te echwe lè m t ap pale la, l t ap di mezanmi m wont wi. Tout sa w wè m ap di yo la e manman m k aprann mwen yo. Ou menm atche, kisa w pral aprann pitit fi w la demen? N ap viv nan yon mond ki si mechan. De jou an jou mond lan se kriyèl, l ap vin pi kriyèl. Mond lan pa gen pitye pou inosan. Mond lan pa gen pitye pou moun ki ap bòde lage. Mond lan se, si w ap leve yon timoun la, w tou bay verite a. Ou tou bay timoun nan, kòman m te kab di w, ou tou di timoun nan men nan kisa l antre, men kisa l ap, li pral viv, men kisa li kapab, men kisa k ka rive l demen. Ou prepare yon ti sòlda. Wè mond lan tèlman mechan gen moun ki di w yo pap fè pitit. Tèlman bagay, kounya la ki kijan w pral, antanke yon manman, mwen menm manman, mwen menm mache, si m te manman w, m t ap santi m echwe nan edikasyon w. M t ap santi m echwe nan edikasyon w, franchman. Ou wè manman w pa janm vin sou rezo pou l vin pale? Paske li echwe nan edikasyon w. Manman w pa ka, ou son bèl fanm. Ou wè m pa pral di w lèd. Ou son bèl grenn fanm. Ou pa ka on bèl grenn fanm konsa pou manman w leve w. Pou on nèg di w cheri, mwen t avè w, men m pa santi lanmou an ankò, li pa resipwòk, mwen fè wout ou, ou fè wout mwen pou w ap fè tout sa yo. Fò w asepte lè on lanmou pa resipwòk.